Kijan nou ye tout moun? Se Mister Saint Beat. Jodi a m pral moutre w kijan pou fè yon sampler. Yo di sampler souvan pou DJ yo, men nòmalman pou producer, nèg k ap fè beat, yo toujou di tag. Souvan se tag. Nòmalman m pral moutre w kijan pou fè yon tag. Ok, tout moun konnen tag mwen an ki se sa a. Ok, gon zanmi m ki di m konsa, Mister Saint Beat, kijan pou nou fè yon tag? Jodi a, m ap moutre w kijan pou fè yon tag sou Cubase. Lòt semèn, m ap moutre w kijan pou fè tag sou FL Studio. Zanmi an te di m kijan m ka fè yon tag tankou pa w la. Nòmalman, zanmi m, m ap di w tag sa w ap tande a, se yon ti bebe ki fè l pou mwen. Aprè di m ka di yon ti bebe paske nòmalman li te genyen 2 zan. Apèn ap pale. Li konn tande Saint Beats Record, m ap di Saint Beats Record, Saint Beats Record. Epi, yon maten nou leve, m tande l ap di Saint Beats Record. Men jan l ap di l la, m wè l tèlman fre, m te gen plizyè lòt tag. Jan l ap di l la, m wè l tèlman fre, epi m di, waw! M di ann ale. Epi studio men lakay mwen li ye, epi m tou antre nan booth la avè l, mete l devan mikwo a, m di l, di l. Epi l di l, nan di l, m triye sa k bon an, epi m kenbe sa. Si w vle tag ou sonnen tankou ti bebe a, gen efè pou sa, gen plugins pou sa. M panse ke nan lòt tutoriel m ap vini an, m ap moutre w plugins kijan w ka fè vwa a chanje, chanje speech, etc, timoun, etc. Ok, m ap moutre w kijan ou menm ou ka fè tag pa w. Ann ale. M te gen yon tag DJ la deja. M pral ba ou l an plizyè fason, ok? Ban m fè n tande l. Pa bliye son an li pa sòti nan lojisyèl k ap pran imaj la. Li just sòti nan mikwo m ap pale avè w la. Si w wè son an ti jan pa twò ok. Ann tande l. Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? Ok, sa se yon tag, sa se yon sampler, yon tag, yon DJ. Ok, ann mete yon konpresè ladann. Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? Pa bliye mwen te montre w kijan pou jere konpresè w. M pa bezwen moutre w sa ankò. Si w pa konnen l, desann nan rès, nan pi ba w ap wè videyo a ladann. Ok, n ap mete de-esser, m te moutre nou tout sa yo deja. Dinoz, ann tande l. Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? M santi gen bagay ki twò lwen, ann fon ti avanse l. Antonio Mix, w ap jwe. Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? N ap fon ti fade in sa yo. Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? Ok, n ap mete yon ti reverb tou piti ladann, n ap kite l a 1. Antonio Mix! Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? Ok, jiska prezan la e netwaye n ap netwaye. Ann tande la sa. Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? La, li yon ti jan pi sòti pi klè. Ann mete yon ti de-esser anplis. Antonio Mix, w ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? Ok, kounye an la nou pral fè design. Ann duplicate sa pou n fè design. Antonio Mix! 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 W ap jwe! Mix! Antonio Mix! W ap jwe wi la! Kilè w GP di sa? Antonio Mix! Antonio Mix! W ap jwe wi la! G Big di sa? Yo Mix, Antonio Mix, w ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? M ap mete yon ti delay tou piti ladann. Pa bliye m te moutre nou tou kijan pou nou kreye yon group track. Ok? M te moutre w kijan pou kreye yon group track. Tout sa yo, yo anndan group track mwen sa a, ok? Si w pa konn kijan pou kreye group track la, desann pi ba, w ap wè kijan. Ok, pa bliye tou lè w ap fè sampler a, oubyen lè w ap fè tag la, pou pa kite ti pwent la yo. Rantre tout nèt, ok. Antonio. Pou wè l fè jan w wè l ap fè la, ok. Antonio Mix, Antonio Mix, w ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? Ok, sa se premye fòma, sa se premye fòma, ban m export li. Ok, m ap export li. G Big di sa? Ok, ann export sa. N ap rele l. Ok, kounye an la, nou, m pral moutre nou yon lòt teknik ankò. Antonio. Ann retire sa a. Antonio Mix. Ann ale. Nou pral mete yon speech ladann, ok? Pou l sonnen tankou yon wobo. Ann ale. Antonio Mix. Antonio Mix. W ap jwe wi la. Tout sa yo se teknik ou ka fè sampler. Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di? Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? M pral moutre w yon lòt teknik ankò ou ka fè. Ok. Kounye a n pral ba sa yon lòt speech. N ap ba sa yon speech komik. Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? Ok. Antonio Mix. W ap Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? Antonio Mix. W ap jwe wi la. Kilè G Big di sa? Ok, sa se yon lòt teknik ankò. Ann met sa deyò. Li just 2. Yon lòt jan ou ka fè l ankò, m pral moutre nou. Sa se plis pou DJ, ok? Nou pral wè. Antonio Mix, w ap jwe la, Kilè G Big di sa? Antonio Mix, w ap jwe la, Kilè G Big di sa? Big di sa? Kilè G Big di sa? Di sa, di sa, di sa. Kilè w G Big di sa, di sa, di. Kilè w G Big di sa, di sa, di sa. Di sa, di sa. Ey la, kilè w G Big di sa, di sa, di sa, di sa. Di sa, di sa. Big di sa, di sa, di sa, di sa. Di sa, di sa, di sa. Kounye an la, n ap fade sa yo. Ok, pa fade non, n ap desann sa yo pi ba. Ok, n ap desann nan volim yo. Ok, epi nou desann li la. Nou ka mete yon lòt grenn di sa ankò. Mete yon lòt grenn di sa ankò. Sa. Di sa, di sa, di sa, di sa. Di sa, di sa, di sa. Ok. Kounye an la, n ap voye sa yo a goch, a dwat. Ok. Ann mete l 60, ann mete l 68. Di sa, di sa, di sa. Epi, n ap mete yon lòt ladan, n ap mete yon, n ap mete yon, n ap mete yon flanger ladan. Di sa. Ok. Antonio Mix, w ap jwe a. Kilè w G Big di sa, di sa, di sa, di sa, di sa. Desann sa yo pi ba. Oubyen ann retire konpresè a ladan yo. Ok. Ann bay plis volim. Sa, di sa, di sa, di sa. Ok, ann desann sa pi ba. Sa pi ba toujou. Sa pi ba, sa pi ba, pi ba. Di sa, di sa, di sa, di sa, di sa. Antonio Mix, w ap jwe a. Kilè w G Big di sa. Di sa, di sa, di sa, di sa. Di sa, di sa, di sa, di sa, di sa. Antonio Mix, w ap jwe a. Kilè w G Big di sa. Di sa, di sa, di sa, di sa. Ok, si w ap tande l nan kas, w ap wè l li ale a goch, a dwat. Ok, e se konsa m t ap moutre w kijan ou kapab fè yon sampler oubyen ou kapab fè yon tag pou DJ w, tag producer w sou Cubase, ki pa twò difisil, ki vrèman fasil fasil. Jan m di nou an, gen lòt ankò k ap vini, gen lòt teknik ankò, m pa vle videyo a twò long, m panse ke nan videyo m gen pou m lage k ap vin la, m ap mete tout detay yo, tout rès bagay yo ladan l. E se sou FL Studio li pral fèt. Se te Mister Saint Beat. Si w renmen sa m ap fè a, pa bliye ban m on like, epi sitou pa bliye abòne avèk chanèl la mezanmi, se trè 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 enpòtan, sa ap ankouraje m anpil anpil. Mèsi tout moun, e m ale, m ap vini nan yon lòt tutorial ankò, gang gang check.